Bonjou, bonswa tout moun k ap gade m nan moman sa. Mwen di Bondye mèsi. Mwen di nou tout mèsi k ap gade m nan moman sa. Jounen jodi a, nou pral pale de 10 bagay ke yon gason pa sipoze fè pou yon fanm. Sinon, l ap regrèt li pi devan. Avan nou kòmanse, n ap salye. N ap salye Youdel Kids, n ap salye Youdel Kids Michel k ap koute nou depi Sendomeng, n ap salye Moïse Fischer k ap koute nou Sendomeng, n ap salye Florestal Ariel Joseph, one love pou ou, k ap koute nou Sendomeng, n ap salye Junot Blésimon k ap koute nou Sendomeng, n ap salye Gabriel Kathleen k ap koute nou depi Ayiti. Pou n site non moun sa yo sèlman. E n ap salye tout moun ki pale kreyòl, kèlkeswa kote nou ye sou latè peyi. Nou antre lakay nou. E lòt moun ou wè m pa site non yo, pa fè jalouzi mezanmi, m ap rive sou nou. Ou menm ki ta renmen ke m site non w, oubyen pase non w nan videyo yo, abòne. Abòne, kite kòmantè. Si w li videyo a, ou pa kite like, ou pa kite kòmantè, m p ap janm konnen ke w te gade l vre. Konprann? Toujou kite yon kòmantè pou mwen, sa ap fè m plezi. Alright! Kounye a la nou nan lespas, kounye a nou pral ateri sou latè. Pase nan lespas nou ye la, kounye a nou pral ateri sou latè pou nou ka antre nan manman koze a. Alright guys! Pa janm sipliye fanm pou li renmen w. Ou wè lè w se gason, ou avèk yon fanm, kit ou marye, kit ou plase avèk fi a, kèlkelanswa ti diskisyon w ta gen avèk fi an, pa janm sipliye l pou l renmen w. Rete pozitif. Renmen se yon bagay ki vini volontèman. Se nan ki sans? Pandan ke w se mari l, fè tout sa w konnen nan ou menm pou w kapab pèmèt li kapab erez. Ba l tan w, la pou li, ba l afeksyon, ba l lanmou, tande l lè l ap pale avè w, ba l atansyon, tout sa yon gason sipoze fè pou madanm ni oubyen pou fanm ni, ou menm sipoze, ou sipoze fè l kòmsadwa. Men, depi w wè w fè l pou fi an, ou wè fi an pa bay sa valè, toujou rete moun ou ye a. Toujou rete gason w ye a. Pafwa tou, medam yo konn ap fè tès avè nou tou, mesye yo, nou konn sa? Pafwa, lè ke fi a pran pòz li pa renmen w, se pa renmen li pa renmen w vre non. Se gade l ap gade pou l wè èske w se yon nèg ki gen karaktè. Aprann gen karaktè mesye. Sispann kriye nan pye fanm pou l renmen w. Bann lach. Nimewo 2 a mezanmi se kisa l ye? Pa janm soti avèk yon fanm ki pa konn valè tèt li. Ban m pran yon premye egzanp kote ke pou ki rezon w pa sipoze sot avèk yon fanm ki pa konn valè tèt li. Se yon fanm, menm jan l pa respekte w lè l anndan kay la ansanm avè w la, se konsa tou li pa respekte w lè w nan lari avè l. Dezyèmman, se yon fanm ki otoritèz, li pa mache sou lòt gason. Sa l di w se sa. Si l di w li pa vle tèl bagay, pa gen anyen k ap fè l vle l. Twazyèm rezon ki fè w pa sipoze sot avèk yon fanm ki pa konn valè tèt li, anpil fanm toujou timid. Epi pandan w wè yo timid la, e pa timid yo timid vre non. Ki bò? Eben fè yon bagay ou menm gason, ou menm ki mari yo an, wa wè, wa wè longè yo. Gen lòt rezon wi, men m pap antre ladan yo. M pral antre kounya nan nimewo 3 a. Ann al nan nimewo 3 la, se kisa l ye? Pa tolere madanm ou oubyen fanm ou derespekte w paske w renmen l. Madanm yo te mèt ap derespekte yo, madanm yo te mèt ap joure yo, madanm yo te mèt ap bat yo. Gen de fanm ki tèlman anraje, menm la yo met kouto anba kou w. Yo konn touye nèg la kouto, yo konn maltrete nèg la, bat nèg la tankou timoun. Nèg la toujou reziyen l, li rete la paske l renmen fi a. Li pa bon mesye. Kèlkanswa kote nou ye la, dans le monde n ap gade m la. Mesye, ou renmen yon fi senp, yon marye senp, yon nan kay senp, ou menm k ap gade m la, pa janm tolere yon fanm swadizan ki se madanm ou oubyen fanm ou pou l ap derespekte w. Pou kèlkelanswa rezon an, li pa bon. Paske fanm ayisyèn, pou m pa di tout, se konsa yo ye menm. Yo toujou pran nèg la pou timoun ki ret avè yo. Bon sa. Pa t pi anraje, gen de fanm ayisyèn mwen konnen nan moman m ap pale avè w la a. Bon, Etazini, Etazini, Kanada, Chili, Brezil, Sendomeng, Lafrans, e tan do lòt peyi ankò kote gen grenn Ayisyen k ap viv, kote gen moun ki pale kreyòl, kote gen, e pa sèl Ayisyen, tout nasyon prèske gen menm pwoblèm nan. Paske medam yo mete nan tèt yo, se yo k pou kòmande gason. Li pa vre! Li pa vre! Ou sipoze respekte mari w, mari w ap sipoze respekte w, men pandan ke w ap respekte mari w la, se pa vle di ke pou pran nèg la tankou yon timoun. Aprann respekte nèg la. Se pa tout pawòl ki sot nan bouch ou pou di nèg la. Apre sa ou menm ou pral di nèg la pa respekte w, nèg la gwo kochon l tout bagay. Gen de fanm ki tèlman maledve, tout sa k sot anba bouch yo yo di w li. Moun, se vre. Men pa janm ret mouri avèk fanm. Pou ki rezon m di w sa? Ou wè fanm? Anpil ladan yo, yo p ap janm ret mouri ansanm avè w. Le jou ke ou ta fè yon bagay ki grav, w a sezi wè menm fanm sa ki t ap di w je t'aime papi, m p ap kite w, m p ap sesi, m p ap sela, w ap wè l ap pase nan bò yon lòt gason l ale. Paske fanm p ap pase mizè avèk yon nèg ki pa konprann li. Tout ou wè fi a rete ansanm avè w, se paske l wè w ka kòmande w, li wè ke ou s on nèg ki egare. M'on lòt pwoblèm fanm ayisyèn genyen. Lè yo marye oubyen plase avèk on nèg, yo pran nèg la, yo fè l tounen timoun yo, menm ata fanmi nèg la pa gen aksè avè l. Majorite fanm ayisyèn, pou m pa di tout konsa. Lè yo marye avèk nèg la oubyen nan kay a nèg la, yo pa bezwen fanmi nèg la. Se sèl nèg la sèlman yo bezwen. Fè nèg la tounen timoun, derespekte nèg la, di nèg la tout bagay. Epi leve men sou nèg la. E bagay pou m ta, m toujou di madanm mwen sa. Bon, m di Bondye mèsi pou madanm mwen tou. Bondye fè m gon madanm ki pa konsa. Paske l wè ki moun mwen ye mwen menm. M pa konn nan men l. Madanm mwen di m a, m di l a tou. E madanm mwen pa ka replike avè m. M konsidere l kòm madanm mwen, m pa konsidere l kòm timoun mwen non, m konsidere l kòm yon fanm ke m marye avè l, nou gen timoun, n ap viv. M pa fè m fè yon bagay ki pa fè l plezi, li di m cheri, sa w fè m nan m pa kontan, nou rete, nou retranche l oubyen mwen menm fè silans, m rete nan mwen menm. Men afè pou fanm ap derespekte m, di m betiz, tout vye betiz ki sot anba bouch m, non, m p ap pran nan men w. M ap pran yon premye fwa, dezyèm fwa m p ap pran nan men w. M ap klase w, m mete w sou pye w. Èske w pa ka gason pou kite fanm ap derespekte w? E madanm ou l ye, se fanm ou l ye. Si ke l ap derespekte w, ou wè se konsa, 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 ou pa ka ret mouri anba l. Poukisa w pral ret mouri anba l la la? Li menm l ap ret mouri anba w? Tout rete l rete avè w la, se paske l wè w ka jere l. Le jou ke l wè w pa ka jere l, ou pa ka ba l fanm, ou pa ka ba l plezi, l ap ret nan ou, li p ap ret nan ou non, l prale. Pa ouvè zye nou mesye, e lè nou wè nou nan sèkèy la, e lè sa na di mesye si m te konnen. Eben pandan je w kale a se tou pwofite. W avèk on moun, li pa respekte w, se mache pòs ou. Ou konprann? Si w gen pitit avè l, se pran swen pitit ou kòmsadwa. Men fi sa, pase lwen l. Paske on fanm ki bezwen ret avèk on nèg, li respekte nèg la. Li trete nèg la tankou mari l. Li pa trete l tankou on timoun piti, tankou on sandal l ap met nan pye l. Kounye a la m pral travèse nan yon lòt pati la. Ou wè wòch sa yo k ap vin dèyè m nan konsa? Se lè fanm pa respekte w, se konsa yo ye. Ou wè wòch sa yo? Se lè fanm pa respekte w. Si w pa veye kò w, youn nan yo ap kraze w plat. Gon dènye bagay fi a ap di w, w ap gen yon endiyasyon k pran w, w pral foure tèt ou anba yon machin, men kote lanmò ye. Ou tande mesye, ouvè je nou. Bagay pou pa janm fè pou yon fanm se kisa l ye? Pa janm sipliye yon fanm pou l rete ansanm avè w si l deside pou l kite w. Lavi pa fini. Se vre nou ka gen anpil tan ansanm, se vre nou ka gen anpil abitid ansanm, se vre nou ka gen anpil bagay ke nou pataje ansanm, men si l deside li vle ale, kite l ale. Depi w wè fi a w avè li, depi w wè fi a gentan mande w kite yon fwa, pa bay sa pa bay sa twòp gwo enpòtans. Li vin sou yon dezyèm fwa, pran l oserye. Menm lè se sou blag, pran l oserye. Ou marye avèk yon fanm, fi a mande w divòs. Yon premye fwa, ou pa bay sa enpòtans, fè kòmsi w pa konprann. Dezyèm fwa a, pran sa oserye. Li mande w ale, men wout la cheri. Ou wè wout la? Men wout la. Degaje w. Men wout la. Wè? Ou pa ka rete avè m ankò paske m gen twòp mès, m gen twòp defo, m sesi, m sela, m blese w twòp, tout pwoblèm. Men wout la cheri. Degaje w. Nou te ansanm vrèman vre, ou rive nan yon moman ou pa ka kontinye avè m, m p ap ka kenbe w. Ale, m ap blese se vre, men m ap reziye m rete, paske se ou k chwazi ale, se pa mwen k vle, se pa mwen k chwazi kite w. Ou konprann? Paske fanm le pli souvan yo konsa, lè ke w blese yo, toujou mete nan tèt yo pou y ale. Imajine w, ou gon nèg, tout sa k pa bon, ou pa janm fè yon efò ou menm pou chanje. Ou toujou vle se nèg la pou chanje. E majorite fanm konsa. Yo toujou vle gen yon nèg pafè nan men yo, yon nèg san defo. Enben, si ke ou mete nan tèt ou nèg sa ou avè l la, li gen twòp defo, li gen twòp mès, ou pa ka sipòte l, oubyen l pa ba w plezi nan kabann, oubyen l gon ti yonyon konsa, oubyen l gon gwo manch l ap touye w, pou kèlkanswa defo a, ou pa ka ret avè l. Ou panse ou pral jwenn yon lòt ki pi bon? W ap jwenn li wi, men imedyatman ke li vin konn rezon ou te kite premye nèg ou te kite a, li prale. E nan bagay sa w ap pase nèg sou nèg. E nèg sa w pral jwenn nan tou, si l pa ale, l ap gen yon defo ke w pa renmen. Se pa moun nan non ki gen defo a vrèman vre. Se ou menm ki pou korije tèt ou. Si w chwazi dakò viv avè l a tout defo a, w ap wè se pi bon mari w te ka genyen, se pi bon nèg ou te ka genyen. Anpil fanm toujou plis fokis sou sa yon nèg fè ki pa bon, olye yo wè tout sa nèg la fè ki bon pou yo. Sa vle di tout sa w te fè ki bon yo, yo pa t janm wè l. Men, depi w le jou fè yon bagay ki mal, oubyen w di yon pawòl, oubyen yon bagay pase kèlkonk, woy, dife pran. Ou pa t janm bon pou yo. Pandan w di w pa t janm bon m, ou mande m kite cheri, men wout la. Men wout la ap tann ou la, babe. Men wout la. Wi, wout la ap tann ou la, men wout la. Degaje w. Paske nan lavi, tout moun toujou di w tout bon nan men mèt yo. Wi, tout bon nan men mèt yo. Men ou gen dwa gen yon bon nan men w, pou men ou panse se yon demon ou gen nan men w. Men se ou menm ki pèmèt li vin konsa. Poukisa w pa pran ti tan pou w aprann konnen l, pou n viv avèk defo youn lòt? Ou menm tout sa w fè l, tout sa w di l, l asepte l, li padone w, li ret avè w. Men ou menm lè jou l fè yon bagay, dife pran. Ou gentan mete nan tèt ou pou w kite l paske nèg sa pa bon pou ou. Eben ale, bòn wout, bòn vwayaj. Men aprè lè w ko fin ale, piga w tounen ankò. Kote w ale, ale, ale nèt. Ou konprann? Paske majorite fanm konsa, depi yon nèg fè yon bagay, yo met nan tèt yo, se kite ak solisyon. Epi pi devan, ou wè yo pral vin griyen dan yo, lè yo te panse ke sa yo t ap jwenn devan, se pa sa yo jwenn. Ok, nou pral travèse nan yon lòt pati pou m ka antre nan nimewo 5 la avè nou. Nimewo 5 lan, se kisa l ye? Pa janm soti avèk yon fanm ki pa vle lòt moun wè l ansanm avè w. Pou ki rezon? Gen plizyè rezon. Ann pran 3 rezon. Ann pran 3 rezon. M pa pran tout rezon non, men m pran 3 gwo rezon ke m konnen. Yon fanm ka pa dakò soti avèk mari l. Premyè rezon ki ka fè yon fanm pa ka dakò soti a mari l, se paske l konnen nèg sa a se yon gwo po, se yon gwo koyo, li pa konn kijan pou l abòde fi nan lari, li pa konn kijan pou l trete fi a nan lari, li pa gentleman, gentleman sa vle di se yon nèg ke, se yon nèg ki chaman, ou konprann, li pap kenbe men fi an lè l ap mache avè l nan lari, li pap pale avè l, li pa trete l tankou fanm. Ou konprann? Nèg konsa fi a pa vle fè ankenn kote ansanm avè l. Dezyèm rezon ki pèmèt ke yon fi, ki konn fè yon fi pa dakò mache avèk mari l, oubyen nèg li nan lari, oubyen kèlkeswa kote l prale a, se pou nèg la pa konn biznis li, pou l pa konn sa l ap fè an kachèt la. Swa l ap twonpe l a yon nèg, oubyen tou l gon lòt bagay l ap regle ke l pa vle nèg la konnen kisa l ye. Twazyèm rezon ki pèmèt ke yon fanm pa ka mache, pa mache avèk mari l oubyen nèg li nan lari, se paske poutèt fanmi l, poutèt zanmi l pa anmède l. Paske nèg la se yon nèg ki mal, yo pa vle ke, li pa vle ke pou fanmi l wè l avèk nèg sa a, pou fanmi l trete l mal, pou sosyete a gade l mal. Men nou menm mesye, senkyèm rezon jan m te di nou an, ki pèmèt ke ou pa sipoze mache avèk jan de fanm sa yo m sot site la a, se paske yo pa ba w valè. Pa janm fè erè sa. Depi w ap sot avèk madanm ou, l pa vle, rete rete w. Epi ou menm, mennen ti envestigasyon pa w pou konnen rezon yo, ant 3 gwo rezon sa yo m te site ba ou la, kiyès ladan yo ki fè ke li pa ka soti ansanm avè w? Èske se poutèt fanmi l, oubyen se yon bagay l ap kache w, oubyen tou se paske w gwo po? Epi ou menm w a konn kijan w aranje sa. Ou konprann? Eben oke. Nou pral pase nan nimewo 6 la, nan lòt andwa ankò. Alright guys. Se chalè wi, chalè, chalè, chalè la wi, chalè. Nimewo 6 la. M ap sèlman ban nou tit la, men nimewo 6 la, apre sa m prale. Jan nou fè 3 leson. M ka ban nou plis wi, men m ap ban nou 3 leson sou sa. Pa sipoze dakò lè yon fanm pako ban w bon gason pou l tounen pran ankò nan vi w. Depi w wè fi a te gentan ale, kite l ale nèt. Li vin reyalize ke se yon erè l te fè, li mande pou l retounen avè l. Pa janm fè erè sa w fè a. M pral ban nou kèk rezon ou pa sipoze pran yon fanm ki poko tounen lòt gason, epi lè lòt gason, li fin wè lòt gason, sa l te panse a se pa sa, epi kounye a li menm li pwopoze l nan kriye, wi cheri padone m, konnen, blablabla, non, pa dakò mesye. Konprann? Se vre l ka fè w mal, ou gen dwa gen kèk distans epi tou, men non. Depi w wè fi a t avè w, li kite w, l al jwenn lòt nèg, menm lè l detounen, pa pran l. Kit ou marye, kit ou gen pitit avè l. Paske lè w se gason, se pou w gen karaktè. Paske si l te ka kite w pou yon lòt nèg, gon rezon byen detèmine. Ou konprann? M pral ban nou kèk rezon, ann al pran. Premye rezon, gen anpil rezon, wi, men m pral ban w 3 rezon. Ou menm, w a di m sa w panse nan kòmantè. Premye rezon ki fè ou pa sipoze pran yon fanm ansanm avè w, se paske lè fi a tounen, ou dakò l fè se si li poze w pi mal ke jan l te poze w lè l fèk vini an, lè l fèk rete avè w, se nòmal, li gen dwa konpòte l kòm ti mouton. Men avèk le tan, menm sa ke ou te konn repwoche l ki pèmèt ke li te kite w al jwenn lòt nèg la, se menm bagay sa ou pral repwoche l ankò. Sa se premye repons. Dezyèm rezon ki fè ou pa sipoze dakò yon fanm ki te kite w pou yon lòt gason pou l tounen nan vi w, se paske li ka konnen ou gen maladi. Imajine w moun nan kite w pou yon lòt gason, epi lè l reyalize ke gason sa se pa yon seri de vrè nèg pou li, nèg la pa renmen l, se nan betiz li ap pase l, kounye a la, li vin wè w gen yon ti kote, se li ki pote ti maladi a ba w. Sa k pi mal, li ka pote yon sida ba w tou, oubyen maladi seksyèlman transmisib, oubyen tou, li ka pote yon bebe ba w san ou pa menm gen anvi. Donk, m panse ke Paske imajine w yon peyi pòv, yon peyi pòv, men, tankou Ayiti, yon peyi ki pa devlope, anpil gason gen anpil. Men lè w nan peyi devlope, depi pitit la oubyen fi l detounen, ou panse timoun sa pa pou ou. Premye bagay ou fè, w al pote timoun sa ba yo, pou yo etidye l. Lè sa w menm, konsyans ou ap klè. 7 la, se kisa l ye? Pa janm montre madanm ou oubyen mennaj ou oubyen fanm ou feblès ou. Pou ki rezon m di sa? Paske ou wè fanm, yo entèlijan anpil ke nou menm ki gason. Le jou ke ou montre yo feblès ou, yo itilize menm sa ke ou te montre yo an pou yo tounen l kont ou. Ou renmen l, ou ka toujou fè jalouzi, toujou pretann ke w ap fè jalouzi pou li, men se pa sa vrèman vre. Menm lè w pa ka fè yon bagay, ou pa fè djòlè w ka fè l non, men toujou montre ke w ap panse sou sa. Toujou di w ap panse sou sa. Menm lè bagay la difisil pou ou, di cheri m ap panse sou sa. Men pa janm montre fanm feblès ou. Paske le jou ou montre yo feblès ou, y ap itilize feblès sa pou yo nwaye w. Sa vle di ou pa ka pale, ou pa ka di anyen, paske yo konn feblès ou. Yo konn tout kote pou yo blese w. Se vre ou ka ap viv avèk fi an, li ka konn kèk ti detay nan ou menm, m ka konprann, men pa janm avwe l tout feblès ou. Nou pral travèse nan yon lòt pati la ki se uityèm nimewo a, kounye a n fin a nimewo 7 la, kounye a n pral pati pou uityèm nimewo a. Rete branche. Pa janm touye lòt nèg pou fanm. Pa janm goumen avèk lòt gason. Fanm nan konn tèt li. Gason pa ka siveye fanm. Ou sipoze renmen fi an, fè fi a konfyans san mezi pandan ou menm w ap gen kèk rezèv nan ou menm. Pa janm, pa janm, pa janm goumen ak lòt gason pou fanm ou. Kit se fi a k antò, kit se nèg la ki antò. Sou kèlkelanswa rezon an e pou kèlkelanswa rezon an. Ou pa kapab avèk fi a, fi a fè w yon bagay, kite l al jwenn moun ki bon pou li a. Lè w pa gen bon nèg avèk madanm ou sou vant madanm ou ap koupe, fè sèks, ou ka fè 2 bagay, swa w pale oubyen w fè bak ou retire kò w epi tou kite 2 moun yo. Pa ni goumen, ni touye. Paske w ap regrèt. Si w goumen, ou ka mouri e moun nan ka mouri. Si w touye l, ou ka al nan prizon, ou ka fini mal e fanmi moun nan p ap janm gade w nan je konsa. Ou konprann? Paske ou wè fanm, yo te mèt ap fè tout tenten. Le jou ke ou menm, ou ta leve men sou yo, oubyen ou ta touye yo, oubyen ou ta bat yo, fanmi yo ap fè revanj pou yo. Sèlman ou menm, si w renmen tèt ou, si w pa ka kontinye avèk yon fi, ou wè fi a twonpe w pou kèlkanswa rezon, bay vag. Swa w rete w reziyen w rete avè l ou padone l, oubyen tou ou pa ni goumen ni touye lòt nèg pou li. Eben ok, n ap travèse nan lòt pati a kounya. Alright guys, nou pral travèse nan nimewo 9 la kounya. Nimewo 9 la li menm se kisa l ye? Pa janm kite fanm, fanm ou depanse sou ou. Li ka depanse pou pwòp volonte pa l, men ou menm pa mande fanm lajan, swa prete oubyen pou l depanse pou ou. Fanm pa janm ba w a tout kè l, mete sa nan tèt ou. Fanm nan te mèt ap ba w fanm jounen jodi a, maten, midi, swa. Le jou w fè l yon bagay li repwoche w, li repwoche w pou sèks. Li repwoche w pou ti bout bouboun nan l ba ou a, tandiske w ap depanse nan bouboun nan. Li prete w yon lajan la. Le jou w nan yon diskisyon avè l, ou nan yon pwoblèm avè l, li derespekte w pou lajan an. Gen de fanm ki tèlman raje ki fè w wont devan moun menm. Li gen dwa achte yon bagay pou ou, epi dèske w fè yon maledve avè l, ou fè yon frekan avè l, oubyen gen yon bagay li mande w fè w pa fè l, se menm moman an li gentan mete men nan kòlèt ou. E sa fè, ou menm ki gason ki respekte tèt ou, avan w itilize kòb fanm sa ki k ap viv avè w la oubyen madanm ou, asire w ke se yon fanm ke ki pa pral bat ou aprè, ki pa pral mete men nan kòlèt ou. E fanm pa janm fè kado. Toujou met sa nan tèt ou gason. Kèlkeswa fanm ou te mèt renmen l, ou te mèt pa renmen l, ou te mèt nan kay, ou te mèt pa nan kay, ou te mèt marye, ou te mèt pa marye, le jou yo ba w on grenn dola, fòk ou remèt yo l. Menm lè dayè papi, ou pa konn tèt bagay, se madanm ou m ye, se mennaj ou m ye, sa pa pwoblèm, ou konprann, si w gen yon ban mwen, e vre. Depi w prete yo se remèt yo frè m. Menm lè yo pa di w anyen le jou ke kalbas la vire, nan dèyè w l ap vire. Wa sezi wè fi sa ou te prete a, wa sezi wè konbyen bwa jouman l ap ba w pou grenn dola ou prete l la. Ou menm gason, toujou travay di pou pran swen tèt ou. Pito w pran swen madanm ou olye se madanm ou k pran swen w. Paske lè se fanm k ap pran swen gason, sa rèd wi. Ou tounen ti bebe w pa ka pale. E sa k pi rèd gen de gason m konnen k ap travay. Yo pa gen aksè a kòb y ap travay la. Se fanm nan k ap jere tout bagay. Menm ata fanmi yo, yo pa ka fè kado on goud. Paske fanm nan depi nèg la touche, pote tout kòb la ba li. E l pa ka, menm sa k pi rèd la, nèg la konn bezwen on goud pou l met nan pòch li, li pa kapab. Fi a tèlman mete on prizon sou nèg la. Kòb sa e pou mwen li ye mwen menm, se kòb sa. Kòman bòt la, entèl? Kòman bòt la? E pa sa w touche non. Non, li pa bon medam. Li pa bon. Ou konprann, li pa bon. Si w wè nèg sa ret avè w paske l se yon abòdjo. Sèl abòdjò, oubyen tou w al mare l kay dyab. W al mare l kay dyab. Se sa k fè l ret avè w. Men nèg ki rele nèg nan gason l lan, nèg ki rele gason an, li p ap tolere fanm li fè l nenpòt bagay. Ou wè m gen madanm mwen, m ap travay, m ap di cheri, men tan kòb, m kenbe enpe nan men m. Madanm mwen pa ka poze m kesyon di m konsa ba l tout kòb la. Non, madanm mwen pa ka poze l di m sa non, m p ap pran nan men l. M gen fanmi, m gen zanmi, e mwen menm fò m fè frechè a tèt mwen. Madanm mwen ap fè kòb pa l, mwen menm m ap fè kòb pa m. Se konsa bagay la ye. Ou konprann? M pa ka ap redi, tout kòb mwen gen se madanm mwen k pran l. Li pa bon. Sitou fanm ayisyèn, pou m pa di tout. Se konsa yo ye, depi nèg la ap travay, tout kòb la se yo menm ki pou jere l. Nèg la pafwa pa menm ka jwenn yon goud, se yo menm ki pou nèg la vin mande yon ti kòb. Li pa bon, paske w se fanm nan, sa vle di, ou gen pitit a nèg la, oubyen w marye a nèg la. Sa vle di, dèske w gen pitit oubyen w marye a nèg la, ou ka panse w ka fè nèg la pase mizè, oubyen w plase a nèg la, ou ka panse w ka fè nèg la pase mizè. Non, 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 li pa bon. Li pa bon mezanmi, li pa bon, li pa bon. Mesye yo, aprann ouvè je nou tande, aprann ouvè je nou, se nou k ap wè l. Nan bagay damou fèmen je nou, pran pòz egare nou, e nou k ap wè l. Ou pa k ap travay di, pa vin wè w travay di, w kanpe sou pye w, w ap redi, lè l di w fè w mal, ren w fè w mal, lè w vin lakay la ankò. Menm madanm sa w genyen an, li gen dwa ap travay, li gen dwa p ap travay. Epi lè w bezwen yon ti kal fanm nan men l, li pa vle ba ou l. Li toujou ap plen kò l fè l mal. Epi kou w touche, se menm fanm sa w pral rale tout kòb la bay. Egare w ye monchè. Mwen m toujou di sa. Wè m toujou di, m toujou fè blag sa madanm mwen. M ap travay, mande w fanm ou pa vle ban m fanm, pa mande m lajan tou. Bagay la se vis vèsa l ye. Ou mande m fanm, w ap ban m fanm, m ap jere w byen. Paske depi yon fanm jere mari l byen sou kabann, li p ap menm bezwen mande nèg la kòb, nèg la ap vide kòb sou li. Men depi w di avèk bòbòt la cheri, m ap di avèk bous lan, bous mwen tou. Ou konprann? Ou di a bòbòt la, mwen m ap di avèk bous mwen tou. Paske bagay la se konsa l ye. Ou konprann? Paske e gason ki egare ki fè sa, w ap travay, w ap travay pou se fanm k ap okipe w. Hein? Oubyen tou w p ap travay, ou chita kòm gwo egare, gwo parese pou fanm okipe w. Li pa bon. E fanm pa janm bay gason vre. Bon m di w ata pou fanm y ap repwoche w, m pa bezwen di w anyen. Ou menm ki gason ki pa gen karaktè, ki pa gen nè, ou wè ka w. Nou pral travèse nan 10 la la pou n fini. Alright guys. Pa janm rete avèk yon fanm ki pa gen yon bon. Swa marye, pou w marye avè l, oubyen pou w nan kay avè l, oubyen menm pou w ta fè pitit avè l. Depi w wè fi a pa fè w konfyans, li pa fè aksyon w konfyans, li pa fè pawòl w konfyans, ou p ap ka rete a fi sa nan kay. Pou ki rezon? Tout sa w pral di l, l ap panse se manti w ap ba l. Menm lè se verite ou menm gason ou bezwen kenbe madanm ou, paske w konnen depi w bay fanm manti y ap kenbe w kanmenm. Kèlkeswa sa w fè ou di l sa, li menm li toujou mete nan tèt li se manti w ap ba li. Depi w wè fi a pa fè w konfyans, tout bagay ka rive. E sa k fè, kèlkelanswa avèk fi ke w ap viv, asire w ke li fè w konfyans. Paske tout fwaye k ap mache byen, tout relasyon amourez k ap mache byen, se konfyans ki kenbe yo. Paske depi moun yo youn pa fè lòt konfyans, fwaye a p ap rive ankenn kote. L ap rive kanmenm li kraze. E sa k fè, si ke ou vle avanse avèk yon fanm nan yon relasyon, kit maryaj, kit plase, kèlkanswa fason menm nan renmen, asire w ke fi sa fè w konfyans, ni nan pawòl ou, ni nan aksyon ou. E ou menm tou, asire w ke ou poze aksyon pou fè fi sa kwè nan ou. Lè w di wi, se wi, lè w di non, se non. Lè w di w soti deyò a, fòk se deyò w soti vre. Lè w di w al travay, fòk se travay w al travay vre. Lè w di madanm ou fatige, ou pa gen band, oubyen ou pa ka bay andirans, se yon pwoblèm ou genyen, fòk se sa vre. Paske fanm entèlijan anpil. E kèlkanswa manti w ba yo, y ap dekouvri w kanmenm. Ou menm gason, madanm ou gen dwa ba w manti, li difisil pou w dekouvri l, men pa pou fanm. Menm lè pafwa yo konn verite a menm, yo fè eksprè, yo vin sou sa avè w pou yo wè si w ap ba yo verite. Fanm entèlijan anpil mesye. Nou fè madanm nou konfyans, fè fanm nou konfyans e yo menm tou pou yo fè nou konfyans an retou. Mezanmi, mwen fini avèk videyo a la. Se te 10 bagay ke mwen te prepare pou nou, pou nou pa janm fè pou fanm. N ap kwaze nan yon lòt pi bèl videyo. Mwen remèsye nou chak grenn moun ki te pran. san nou pran tan nou pou nou te gade videyo sa jiska lafen. Se te mwen menm FJC ki t ap prezante nou 10 bagay yon gason pa janm sipoze fè pou yon fanm. N ap kwaze nan yon lòt pi bèl videyo. Alright guys, let's go, let's move forward. Pa bliye, e pa bliye mezanmi, lè w fin gade l, pataje l bay tout kontak WhatsApp ou yo, Messenger.